Bonjour! Mwen se fasilitatè lengwistik Marckenson Saint-Hubert, ki akonpanye de espesyalis nan kesyon twoub kominikasyonèl Joceline Montesinos Perez, sikològ Daniela Briceño Barrios, de lekòl Luis Cruz Martinez la. Semèn sa a, ankò yon fwa, nou vin prezante w yon nouvo videyo nan pwogram nou an ki se Nou ap jwe pandan n ap aprann li. An nou swiv ansanm. Senmenn sa a, nou ap prezante nou konsòn v. Gade byen, genyen 4 fason nou kapab ekri konsòn v la. Koulye a, an nou kontinye souple. Koulye a, site non desen ki tanmen ak lèt v yo. Premye desen an se desen válvula, ventana, violín, volantín. Koulye a, site non sa yo poukont ou. Trè byen, ou te fè l yon fason ki ekstraòdinè. An nou avanse. Pou ekri lèt sa a, ou monte, ou desann, ou monte, ou kwaze, ou se v. Trè byen. Koulye a, ekri nan kaye ou konsòn v. Gade byen, gen de tip de v. Premye v la, yo rele li v majiskil. Yo itilize l lè y ap kòmanse yon fraz, pou ekri yon non pwòp oswa apre yon pwen. Ti v la, yo rele li v miniskil. Koulye a, bay videyo a yon ti poz tanpri, pou w kapab gen tan pou ekri nan kaye ou konsòn v, epi apre, w a kontinye videyo a. Lèt v la pa janm vle rete poukont li. Li toujou envite zanmi l vwayèl yo vin jwe ak li. Ann wè sa. V ak vwayèl e sonnen v tankou nan vela. Kijan v ak vwayèl e sonnen? Li sonnen v. Trè byen. V ak vwayèl a sonnen va tankou nan vaca. Kijan v ak vwayèl a sonnen? Li sonnen va. Trè byen. V ak vwayèl e sonnen v tankou nan vela. Kijan v ak vwayèl e sonnen? Li sonnen v. Trè byen. V ak vwayèl i, li sonnen vi tankou nan visera. Kouman v ak vwayèl i sonnen? Li sonnen vi. Trè byen. V ak vwayèl o, li sonnen vo tankou nan voto. Kijan v ak vwayèl o sonnen? Li sonnen vo. Trè byen. V ak vwayèl ou sonnen vou tankou nan vuelo. Kijan v ak vwayèl ou sonnen? Li sonnen Vou. Trè byen. Ansanm ak vwayèl yo fòme sa ki rele silab yo. V ak vwayèl a fòme silab va, tankou nan vaka. V ak vwayèl e fòme silab ve, tankou nan vela. V ak vwayèl i fòme silab vi, tankou nan visera. V ak vwayèl o fòme silab vo, tankou nan voto. V ak vwayèl ou fòme silab vou, tankou nan vwelo. Koulye a, ann kontinye souple. Koulye a nou pral jwe. Nou fin konnen v ak vwayèl yo fòme sa ki rele silab yo. Enben, nou envite w koulye a konplete mo sa a ak silab ki manke a. Sa a se imaj yon vaso. Ki silab ki manke pou fòme mo vaso? Se silab va. Trè byen. Lèt sa yo se vokalis. Ki silab ki manke pou fòme mo vokalis? Se silab vo. Trè byen. Sa a se imaj yon venado. Ki silab ki manke pou fòme mo venado? Silab ve. Trè byen. Sa a se imaj yon bokal vitamina. Ki silab ki manke pou fòme mo vitamina? Silab vi. Trè byen. Sa a se imaj yon volantin. Ki silab ki manke pou fòme mo volantin? Silab vo. Trè byen. Sa a se imaj yon veneno. Ki silab ki manke pou fòme mo veneno? Silab ve. Trè byen. Sa a se imaj yon vidrio. Ki silab ki manke pou fòme mo vidrio? Silab vi. Trè byen. Sa a se imaj yon timoun ki valiente. Ki silab ki manke pou fòme mo valiente? Se silab va. Trè byen. Trè byen, ou te fè li yon fason ki ekselan. Nou di w mèsi pou sa. Nou kite w la, yon gwo akolad pou chak grenn nan nou e n ap redi w li ankò, rete lakay ou se pi bon mannyè w ap kapab ede konbat pandemi an. Nou di w mèsi, randevou pou senmenn pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw!